Yon gwo bonjou pou nou tout, e jodi a nou pran plezi pou n di nouvo abòne nou yo yon gwo mèsi. Mèsi anpil pou jès de koutwazi sa a ou fè a. Donk jodi a, sitiyasyon an li vrèman tris nan peyi Brezil, pli patikilyèman nan eta Rio Grande Sul, kote yon gwo siklòn t ap fè leplen sou tout eta, kote yo deja konte 136 moun ki mouri, sa se moun yo jwenn, 125 moun deja yo pa gen tras yo, donk moun sa yo yo di yo disparèt. E nivo dlo a li te rive nan 4.57. Donk si n ta ap gade wotè yon moun e li pa menm 2 mèt 50 oubyen 3 mèt, donk pou n di wotè dlo sa li depase wotè yon kay. Donk e pa rapò avèk siklòn sa, anpil brezilyen, brezilyèn ki te ap viv nan eta sa deja pèdi lavi yo. Donk anba katastwòf natirèl sa. Deja e genyen 537 mil moun deja ki sanzabri e defans sivil gentan verifye moun sa yo, yo pa gen kay pou yo rete. E yo konstate ke yo gentan resgate, lè n di resgate, yo gentan jwenn e 10 300 e animal, lè n di animal, chen, e bèf, tout bèt sa yo antre ladan l. Donk fò n di w byen nan Brezil, donk chen, e gen anpil moun ki bay chen anpil enpòtans. Menm jan tou nan peyi pa nou Ayiti, gen anpil fanmi ki gen chen lakay yo. Brezil, moun nan gen dwa pa genyen pitit, ou wè moun nan se yon ti chen l genyen, tanzantan ou wè moun nan pran ti chen an l ap mache e vire tounen ak ti chen an. Donk sa se yon gwo enpòtans donk brezilyen bay avèk chyen. E n ap gade pou n wè yon fèm, yon fèm ki te genyen yon pakèt bèf pa rapò avèk nivo dlo a, donk li te tiye e tout bèf sa. Lè n gade yon fèmye ki te gen tout bèf sa, epi pou dlo yon sèl jou pase l touye tout. Donk si fèmye sa pa mouri nan sitiyasyon sa, donk kòman eta moral li ap ye? E donk n ap raple w nan Brezil, e gen yon bagay yo rele seguro, an Ayiti yo rele li asirans. Donk yon moun ki gen yon fèm agrikòl, li fè yon bagay ki rele asirans. Donk si ta gen yon katastwòf natirèl ki pase, donk leta dwe dedomaje li e nan nivo e dega katastwòf la li koze. Donk n ap gade nan imaj, nan videyo sa, kote ke yon elikoptè ap monte avèk yon bagay, men se pa yon pwason. Donk se yon moun ke yon elikoptè tante sove e kote moun sa li te prèske nwaye, w ap gade pou wè ti sak nan men l ki tonbe a, se li menm ki te e ap sove li, se li menm ki pèmèt ke jiskaprezan li te an vi. Donk lè elikoptè a desann, li lage yon kòd ba li, donk moun sa kenbe kòd la, yo moute avè l nan elikoptè. Donk pou n montre w, e nan foto sa w ka ap gade a, se wotè sa moun sa te ye toujou, li poko janm ka rantre nan elikoptè a. Donk sa se peyi ki genyen yon sistèm e ki kapab ede sitwayen li yo pa mouri nan nenpòt kondisyon. Donk lakay pa nou, yon katastwòf konsa ta rive, donk nou pa konn sa k t ap rive sove yon moun konsa. Men li fò difisil pou yon moun ki nan sitiyasyon sa li ta rive sove. Donk lè n gade siklòn ki te pase Ayiti a, nou te rele l siklòn Jàn, donk ki te pote anpil frè nou Gonayiv ale. E donk moun sa yo, yo te ale pou peyi san chapo. Donk se prèske yon sitiyasyon konsa, moun yo pa rann kont kilè lapli a tonbe nan Rio Grande Sul ki pèmèt ki dlo a rive nan nivo sa e ki pote lavi anpil moun ale. E donk nou wè ke katastwòf natirèl, donk se pa yon bagay ki gen santiman, e lè katastwòf la rive, li fè dega ke l vle, e aprè li pase. Donk se menm jan avèk yon tranbleman de tè, lè n raple nou 10 janvye e ki te pote anpil frè ayisyen ale, aprè sa tranbleman de tè a te kanpe. Donk sa yo se katastwòf natirèl, donk yo nou kapab sèlman konstate lè dega e nou pa kapab fè anyen pou n evite yo. E anplis, e aprè siklòn nan, kisa moun yo fè? E sa moun yo fè? Donk n ap gade gen anpil enstitisyon e ki mete tèt yo ansanm e ki di ke nou menm nou pa ka nan fon pa nou pou n ede yon popilasyon nan nivo nou ta dwe ede l la. E donk n ap mande moun ki gen volonte pou yo bay. N ap gade pou n wè e Neymar e ki se foutbolè brezilyen an, li di li menm li 200 tòn aliman, rad epi pou bay popilasyon an. Li chaje 2 kontenè, yon avyon, avyon prive li, li voye Rio Grande Sul pote èd bay popilasyon sa ki ozabwa. E donk moun sa yo, yo pa ka fè anyen pou tèt yo, donk se èd ki kapab ede yo nan sitiyasyon kote yo ye a. Donk, Gustavo Lima se youn nan gwo chantè Brezil genyen. Misye li deja bay 1 milyon de reais e pou yo kapab ede popilasyon sa a. E misye pwomèt li pral jwe e kantite kòb li rantre a, donk tout kòb sa a prale jwenn e Rio Grande Sul. Donk pou n di w byen, e kachè misye, e kachè atis sa a, donk li koute 1 milyon 400 mil reais, sa vle di si w envite l pou l vin chante pou ou, donk fòk ou deja mete kòb sa disponib 1 milyon 400 mil reais, e pou kapab peye li avèk tout ekip li a. Donk, ekip sa w ap gade la, se ekip de resgate a, se moun sa yo ki ap ede yo chèche moun ki mouri, ede yo sove moun ki pako mouri anndan kay. E donk, moun sa yo, yo kite travay yo, yo mete tèt yo disponib, e yo di y ap ede popilasyon an, e y ap ede Leta jwenn moun sa yo ki pako mouri, e sa k mouri deja, pou ede yo jwenn kò yo, donk pou yo kapab antere yo. Anplis, nan vil pa nou, nou ye Brezil, donk, gen anpil èd ki gentan ap ranmase, donk sa, w ap gade machin sa, kontenè sa, se Sevale. Sevale, si w sonje, kote ki te pran dife, nenpòt 9 Ayisyen te mouri a, se konpayi sa ki deside, li di l ap voye yon kontenè èd bay kote sa, Rio Grande Sul, pou yo kapab ede yo nan sitiyasyon yo ye a. Epi, n ap gade yon lòt enstitisyon isi, se yon akademi, e se yon kote yo fè espò. Li mete 2 kontenè disponib chaje bagay pou pote èd bay moun sa yo. Ti papye sa n ap gade la, se lapolis, lapolis Brezil, li di ke l pa gen mwayen pou l ede nan nivo, nan sa l genyen, men l kapab mande li ale devan yon makèt, e jodi a, yo ban m ti papye sa. Lè m li ladan l, mwen wè rasyon pou animal. Donk, rasyon pou animal, donk nou wè ke moun yo, malgre nan sitiyasyon yo ye a, y ap panse avèk ti bèt yo, chyen, chat, donk yo ap panse pou yo. Machin sa w ap gade la, se moun ki, lapolis ki vin mande devan yon makèt, chak moun ki gen volonte parèt nan makèt la, w achte yon bagay, ou pote ba yo, epi yo chaje machin nan, epi lè yo fin ranmase tout bagay sa yo, y ap chaje yon kontenè pou yo pote al bay èd e Rio Grande Sul. Donk, n ap gade kantite kòb sa, se kantite kòb yon enstitisyon ki rele Rotary. Rotary a, se yon enstitisyon ki ranmase kòb sa, kantite kòb sa. Kisa Rotary a ye? Rotary, se yon enstitisyon ki fòme avèk yon seri moun de diferan jenerasyon. E yo menm, yo mete tèt yo ansanm, yo di pou yo chanje lavi yo, epi pou yo chanje kominote yo y ap viv la, epi pou yo chanje lemond. Donk moun sa yo, yo reyini yo an feso, yo mete yon kont disponib pou yo rele li Pix, chak moun pou yo mete Pix lè yo fè yon. And we'll.